Prezidan Brezil la libere pou ke Ayisyen kapab fè demand viza imanitè Sendomeng. Ou di mwens prezidan Lula libere ke kèlkeswa moun Brezil la kapab eseye voye yon lèt bay yon moun Sendomeng pou ke yo kapab fè demand viza. Èske sa se yon bòn enfòmasyon? E anplis toujou, enfòmasyon ki t ap sikile ke 8 out t ap gen randevou a, konbyen randevou ki bay? Jan ke m toujou di nou, ke nan Max Agency, tout enfòmasyon ke nou bay sou paj nou yo, swa sou TikTok, YouTube, Facebook, ce sont des informations réelles. E gen anpil moun ki te eseye pataje videyo sa yo ban nou, k ap fè konnen ke Sendomeng, leta isi libere pou ke moun kapab fè demand viza imanitè Sendomeng. E yo te fè menm fè konnen ke Ayiti, OIM t ap libere randevou imanitè. Men kijan sa te ye? Èske te gen randevou reyèlman? E sèlman m ap envite nou pou ke nou konnen ki kote ke n ap tande enfòmasyon yo. E sa ki trè enpòtan, si ke w te abòne avèk yon moun, li bay yon enfòmasyon ki pa reyèl, ou menm ou pa sipoze rete ap swiv moun sa ankò. Paske dèfwa moun sa yo plis panse pou yo fè views ke yo bay yon enfòmasyon ki kapab ede w pi devan. Se sa k fè nou di nan Max Agency, nou se yon referans, nou bay enfòmasyon senpleman lè se bòn enfòmasyon. Tèlman ke m te wè anpil moun ap ekri m k ap fè konnen ke 8 out t ap gen randevou, mwen te oblije fè yon videyo pou m eklèsi tout moun de sa. Ki t ap di ke okenn randevou p ap bay nan jou k ap 8 vre.